PF. Baz, yon jou m pa konprann ou la non. Ou mawon, m pa janm wè w. Mwen menm ki mawon? Ah, m pa janm wè w. La mawon mawon. PF son monchè. M panse ke nou zanmi depi lontan. Si m fè 2 jou ou pa wè m, fò w ka konn kisa m genyen tou wi. Ah monchè, bon m ap rele w sou telefòn m pa ka jwenn ou. Ki telefòn? Telefòn ou monchè. Tout maten an telefòn mwen nan men m ap fonksyone ansanm avè l epi w ap. Votre appel ap di m sèlman, votre appel. Votre appel a été transféré? Wi. Ou dwa antre yon move chif wi baz. Kote w ye a ka pa gen sinyal tou pa ka di sa. Apre sa men sa k pase, sa k pase menm, kijan w ap bouje la papa? W ap kraze fanm. Monchè. Ki bagay nan bagay sa ap di la? Oh, e vakabon e depi lontan m ap di sa. Se frè m ki gon ti paspouki. Mezanmi, pase dwèt ou sou bouch ou 3 fwa ou va di sa ou di a ankò tande. Sa vle di, ou vle di m la on vakabon m ye? Oh, monchè. Pandan w ap pale la, ann pale pou an serye. Sa k pase? Sa vle di ou konn sa m pral di w la? Ah, m pa konnen. Ou di n pale pou an serye. M ranje m pou m tande w. Sa m wè a, m pa konn si w wè l non. Kisa w wè? Mwen m poko wè anyen non mwen. Sou zòn nan la, ou pa remake 3 medam ki konn toujou ap pase ansanm nan? Pa manti vre non. Toujou wè 3 medam ap pase nan zòn nan. M pa janm konn kote yo rete. Se pa sa m ap swiv tou. Men ou genlè toujou ap siveye yo. Kòman m fè p ap siveye a? Bon m bezwen. W ap siveye fanm epi m pa ka wè w. M gen dwa ap siveye yon lòt bò tou, ou pa janm konnen. E sa m sot di w talè a la? Sa m sot di w pa bay fanm vag. Monchè, pandan se tan m ap di w sa, m pa konn si w gen menm vizyon ansanm avè m. Ou wè 3 medam sa yo? Fò m depoze seri kanmenm. Lè w ap di sa papa tou menm. Medam yo bèl vre papa. Men yo toujou ap kouri, yo toujou prese. E pa nan bèl la m bezwen non mwen. E pa bèl la m bezwen non. Men sa bezwen. M bezwen kapte youn ladan yo. Ou wè men e pou e bèl fanm ou renmen ou menm e depi bagay la bèl e lò. Sa vle di ok ou bezwen youn pou fè vi w? Wi. Ese o, ou la, fanm ou pase, fanm ou pase. Ou pa janm kapte youn avèk el ou wè ou poko wè youn ou renmen. Banm di w yon bagay. Sa ka rive m pase 10, m pase 15. Men kou m rive sou sa m renmen an, m kapte m ansanm avèk li wi. Sa vle di, sa vle di, gen panse nan tèt ou pral bon sou youn ladan yo kanmenm. Bon, m pa di m pral bon non, men selon dyalòg m pral mete sou yo, sa kapab rive m bon. Ebyen ok, e la m ye. M ap konn dyalòg ou. Ebyen antoulèka, n ap swiv. Ebyen si m konn swiv. Kòm ou menm e pase w ap pase, ou tankou moun ki pral legliz, mache pase mete la, mwen menm se yon grenn m bezwen pou m kapte ras. Ebyen ou sòt, tout vakabon ka chanje. Bon, si w gen ide pou chanje, pa mwen ki pa ta pou chanje mwen. Pèsonn! E pa e blaze ou vle blaze mwen? Blaze. An, e blaze m vle blaze w la? Ann kite sa la, ann kite sa la. Medam nan, e wè m kanpe lwen medam, m pa djab non menm si wè kite m atann. Alò, eskize si m deranje. Paske m kanpe sou kou, se pa dwa m pou m te fè sa. E, men m p ap mande w pou ban m yon minit. Paske m pa konn ki valè pawòl ke m pral ba ou, men jis m vle ke w akòde m kèlke minit bò kote w. Bon konbyen la m tann medam yo? Demwazèl, alò, m te deja mande w eskiz paske m deranje nou sou chemen. Avan m rive kote m prale a, non pa m se James. Mwen t ap vrèman renmen konn kijan w rele. Men, e nan zòn nan ou te ye, paske m toujou wè w souvan, toujou ap gade w, men m pa janm gen chans kanpe w. Men si w wè m kanpe w jodi a, se pa fòt mwen, se kè m ki pa kapab ankò. Èske bò isi a w rete? Wi, bò isi a m rete. Ok. Men mèsi toujou paske di m bò isi a w rete. Si sa p ap deranje w. M pa wè non m non. Ou wè l mwen silvouplè? T'es sérieux toi? Bien sûr que oui. Men m konnen li pral difisil pou bon m non wi. Malgre m pral mande w li, m gentan konnen l ap difisil, men m ap ba w pa m nan. Alò jis pou m te di w, m pa bezwen pou zanmi m. Men m vle pou ban m aksè pou m ka zanmi w sèlman. Alò ou ka wè m, ou ka wè m ou pase, ou pa salye m. Mwen menm m jis vle pou ban m aksè lè m wè w pou m salye w sèlman. So, menm jan m di w mwen rele James, m panse ke ou gentan jwenn demach lan. Mwen vle konn kijan ou rele. Bon, m ta renmen konn kote w bezwen rive ojis. Non pa m se Djouna, pale cho. Ok, e non pa m se Berson. E ou menm, demwazèl? Non pa m se Maëva. Ok, Maëva. Alò, m di paran w mèsi e ou menm tou, paske w te kenbe kò w te soutyen m rive la. Ok, jan m sot di w lan. Anchante, Djouna. Djouna, sa fè m plezi anpil. Gen lontan m wè w, ou toujou ap pase sou zòn nan la, men a chak lè m di m ta vle rele pou m gen yon kominikasyon ansanm avèk ou, men m pa vle kòmsi pou sa al deranje w, yon fason pou sa rive yon kote l pa ta dwe rive. Wi Maëva, jan m ap di w la, m vle konn adrès kay ou. E pa pou, m pa di pou zanmi m pou sa non. Men se mwen menm ki vle zanmi w, m ap jis fè sakrifis la. Ki kote w rete menm nan zòn nan, jis nimewo kay ou tou sa. Men, jodi a, kè m di m pou m kanpe w sou wout ou, pou m di w sa m gen pou m di w la. E m pa ta swete ke w fè m wont non. Bon, te gentan konn sa epi w kanpe m sou wout mwen la. Bon, m te gentan konn sa se vre men sa pap deranje m. Poukisa tout pawòl sa yo? Mwen m di w m te bezwen zanmi w, e kounye a w ap mande m adrès kay mwen. Pou ki rezon? Tout sa ou di m, m ap asepte ansanm avèk ou. Kit li bon, m ap asepte. Li pa bon, n ap chache konn kijan sa kapab vin aranje jiskaske l vin bon. Maëva, fò w ka konprann sa m sot di w talè a. M sot di w ke m pa bezwen pou zanmi w. Se mwen ki bezwen zanmi w, se sa k fè m jis mande w tout sa. Alò, m p ap twò ale pi lwen non, si sa deranje w, eskize m. E, men, ou ka di m ki tip de moun ou ye? Alò, wa eskize m ankò dèske m deranje w, m pa konn ki bò w ta prale, e se pa t voye w te voye m. M santi m fyè dèske m kanpe ansanm avèk ou la, e dèske ou prete m tan w pou m di w sa m pral di w la. Bon, tout enfòmasyon sa yo ou bezwen konn de mwen an, yo enposib. Paske yo p ap sèvi w anyen. M p ap zanmi w, m p ap ba w adrès kay mwen. E non plis tou m pa anvi zanmi w. Ok. E alò, m kapab di manmi w ankò ki mete w sou tè sa. Waw! Èske w pa reyalize ou bèl anpil? Ou se yon bèl kreyati nan mond lan. Ok, dakò. Kòm ou pa vle zanmi m, mwen menm m gentan, mwen menm zanmi w. Sa vle di ke se ou menm ki pa zanmi m. Lè m wè w nan lari, m ap toujou ka salye w, toujou rele w. Hey, ou te di ke se pou mwen, m pa t rele w, m konnen w. M poko janm reyalize sa. E anplis tou m vrèman prese paske se voye yo voye m. Dakò. E ban m di w yon grenn bagay. M te gentan konprann ou te prese. Jan m te wè w ap mache rapid lan, m te gentan wè se prese w prese. Men si ke ou prete m tan an pou m dyaloge ansanm avèk ou, alò m p ap kenbe w twòp non. Jis, m bezwen pou w fè yon grenn bagay pou mwen. Silteplè. Silteplè. Pataje nimewo telefòn ou ansanm avèk mwen. Jis, paske yon jou kanmenm, tout sa yo ap fèt. Ok, Maëva, m p ap di w m renmen w. Paske m poko konnen w. Men, Ou konnen jis sa m pral panse, m ap jis panse ak tèt mwen, yon jou m vle konnen w pou m ka renmen w, jis pou m gen w nan vi m. M panse ke avèk nimewo telefòn nan, si ke ou dakò pou pataje l ansanm avèk mwen, gen kèk bagay de plis n ap konnen. Sa w bezwen konn sou telefòn nan, ou pap ka konnen l la tou? Bon, piske ou prese, sa m pral di w yo, yo anpil. Èske w pa panse sa ap bèl? Bon, m pa panse l ap bèl paske sa pa enterese m. Lè tout sa w ap di yo la, yo antre la, yo soti la. Youn ladan yo pa enterese m. Pou m byen di w, m gentan ba w twòp tan paske m kanpe ap tann ou. Kounye a la m prese, m gen bagay pi enpòtan pou m al regle. Ou konprann? Ok, e m konprann. Men avan w ale, ou ka fè m kado nimewo telefòn ou jis pou m kontakte antanke zanmi? Menm lè m ta pran yon ane pou m fin eksplike w yo, m p ap janm ka fin eksplike w yo. M panse ke depi w pataje telefòn nan avèk mwen, pezape, w ap konnen enpe de mwen, m ap konnen enpe de ou. Epi m regrèt sa pou ou wi. Nimewo telefòn mwen pa zenglen non, m pap ka pataje. Li pap M pa di pou zanmi m non, e pa ou k ap zanmi m, e mwen menm. M pa anvi zanmi w, e non plis tou m pap ba w nimewo telefòn mwen. Maëva, m pa vle w, m pa vle se pou zanmi m, men m vle se mwen menm ki pou zanmi w. Bon, antoulèka m prese, m pwale, tout sa w di yo enposib. Kèt mesye, tann dat sa medam yo kanpe yo la ap pran dyalòg mwen yo mete m kanpe m ap tann yo pa janm vini. Talè konsa depi m pa wè m vire do m ale. Li pa pataje men m panse ke fè m on sin avè l. Fè m on sin m ap konprann li. Ou pa konprann? Bon, avèk le jès. Men avèk jès, m fè w li la. M mal fè l? On di ke le jès ki kont, men m panse ke tu touches d'abord les nimewo e mwa menm je vais capter. Nimewo sa yo, pa vre? Ah wi, egzakteman. Ok. Kisa w bezwen ankò? M prese, m di w sa m gen moun k ap tann mwen anplis. Jan de medam sa yo, m prèske pa mache avè yo non mesye. Chak kote yo rive yo jwenn yon moun kanpe yo fò yo kanpe ap pale epi mwen menm yo mete m kanpe. Poukisa yap mete m yo mete m mete kanpe la? A m sanlè pa mache ansanm avè yo ankò. Se pou mwen ok. Dezole. Dakò. Dakò. Ou kòmanse fè m fè twòp kanpe la tou mwen menm. Alò, Wa eskize m, m te deja mande w eskiz. Men pou w kapab deplase, jis pa konplike l ti moun. Lè m wè w m ka toujou salye w. Sa pral depan de ou, men mwen la m tou prèt pou m ale la tou. Si w vle, wa salye m. Sa k pase Jameson? An misye vizaj mwen. Misye vizaj mwen. Baz, TikTok ki t ap sonje mwen. TikTok, bagay serye. Lè ou di m TikTok, ou bon sou fanm nan? Li bon sa menm. Demwazèl la e TikTok l ap ban m. E konsa lòt la fè m tou wi menn. Yo resi ap vini atò. Sa w gen la? Tann dat nou mete m kanpe ap tann nou la medam sa espre nou fè? Ou genlè fache wi. Kòman m fè pa fache a sa m ye mwen menm? Gerson, M fin bay demwazèl la non m. Non pa m wi. Lè m mande l pou l pataje non pa l avè m, sa w konnen l di m? Sa l di w la? Li di m konsa, li bliye non l lakay li. Ah, pa mwen, fim ou t ap fè? Non, m oblije di l e pa teyat m ap jwe. La lè tou la kou sou la wi. Non, li gen dwa lè l di m sa, li met nan imajinasyon l, m pral di l yon bagay kòmsi pou deranje l. Li pa konn ak kiyès li pran la non Gerson. Mwen pa vre sot kanpe m sou mwen apèn pèdi tan. Kounya la nou oblije mete m kanpe? Ebyen pa fòt nou non sista, sa pap rive ankò tande ti baz. Wi sat pase dim sa n tap di nou la. Ah kanpe sanm nan pitit. Pa konn sot gate sanm la wi. Li wè James, li pa konn kiyès ki James, men pi devan lap konn kiyès ki James. Ou wè James? Kote James mande w kijan w rele, ou vle pase l nan jwèt, pi devan, lè l pral vle pran bagay ki serye a, se lè sa a m pral pase l nan jwèt tou menm jan m te konn pase l nan jwèt la. Ah, pa bliye sa w sot di m talè a. Ah, w sot di m bezwen yon ti grenn. Non, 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 talè, talè baz, ban m di w yon bagay. Gen de bagay moun nan fè w, menm se pandan w chita sou tab ansanm avè l w ap manje. Fò w fè l. Mawozo a pa menm konn pale non, l gen foli rele fanm. Ebyen lage nan bal mwen. Di m kisa l t ap di nou. Monchè, n a gentan di w. Ann ale, ann kontinye. Mafya. Fò w di l yon ti bagay kòmsi pou l al reflechi avè l wi. Non monchè, non monchè, non monchè. Ou konn fanm nan e konsa li ye. Ou kwaze l premye fwa. Ebyen. Zanmi, m p ap rete twòp paske m gen bagay enpòtan pou m al regle. M panse n ap kwaze ankò. N ap pale. Ebyen, pa gen pwoblèm non frè m. Nenpòt lè a papa. Mwen m toujou la, m toujou la wi mwen. Yo fò n pale pi souvan kounye a wi. Fò n pale monchè. Lè m rele w m pa jwenn ou. W ap jwenn mwen kounye a frè m. Ebyen ok, pa gen chit. Yeah. Yeah. Tèlman santi m fatige la. Sa gen la m rive la. Santi m te kanpe twòp. Kounye a nou pral chita. Nou poko fin pale avè m non, kounye a nou pral di m sa yo t ap di nou. E pa bagay serye. Yo t ap di nou, yo t ap di nou, yo t ap di nou. Ok. Dayè l ap mande m kòman m rele, m ba l nimewo telefòn mwen. Ah mwen tout bagay konsa li di men m pa kenbe youn nan sa l ap di yo tou. Non ou mèt di m si l ap koze ansanm avè w tou. Oubyen di m pa ka di l renmen m paske l pa janm di m li, m pa ka di si l ap koze ak si l p ap koze. E ou menm Maëva? Mwen menm Maëva. Ti pawòl sa yo pa ka fè bouch ou ri mwen. Chaje an di m ki ti pawòl li t ap di w. Pawòl yo tèlman pa enteresan, menm sonje m pa sonje yo. Chaje. Nou t ap pran koze, nou t ap byen vanse la wi. Ou genlè jalou. Non, m pa jalou. M pa jalou frè m. M pa manti. Kèt mesye. Jan m ap pale ak ti fanm nan talè a mesye, l ap voye m anlè men. Shit. M te wè sa James t ap poze a menm. M te wè li te pase sou wout mwen. Ti blòdè sa yo poze yo ba yo resan la. Si m ta jwenn youn li ta enpòtan anpil wi. Genlè fò m fon sot deyò ankò la wi, m wè si m a jwenn youn. Bon m ale m wè. Paske pou jan m te renmen l m ta ba l bèl ti pawòl la papa li t ap souri a menm. Li genlè pi sou sa wi mesye. Antouka mwen menm m pa gen lechwa. Wè nan 3 sa yo, ke m fè 0 m pito fon o. Kèt mesye, sa fè pandan m sot la la m pa kwaze yon ti fanm. Jan m di m bezwen yo. Gen fwa gen moun ki bezwen yo pa ka jwenn. Mwen menm osi tou men m pa ka jwenn. M ap fè 0 menm. Shit. M pa konn bagay sa menm non. M domine. Oh! Poukisa w ap bare m sou do konsa mesye? Eskize paske m bare m bare m bare la gen rezon ki fè m bare. Ki rezon? Lè m te wè nou 3 ansanm nan, m te rele w, men w pa t vini. E lòt ti dam nan ki te vini, sa k fè m konprann se paske tout sa m fè, tout jan m t ap pale ak ti dam nan, tout jan m te ap la fason. M panse ke jodi a, m fè yon posiblite pou m ka pran sou pou m jis ba yo, e pou rezon sa k fè m ba yo. Ebyen, e mwen te bezwen, ou pa t jwenn mwen, ou te kanpe lòt ti dam nan. Se nou te bezwen? Non, e pa sa. M jis di demwazèl vin pale w epi lè demwazèl la vini, e pa mwen ki te rele l. Alò, kòm m wè solèy la ap domine w, m ap fè yon ti avanse nan bagay. Enhen. Lè m te wè w menm avèk demwazèl la t ap byen pase la, kounye a la, sa w vle fè la? W vle pran nou toulède ansanm? Jan m te wè w menm avè l te ye la. Sa vle di sa? Nou fè m kanpe pil kanpe ap tann demwazèl la, epi tou w ap met dòt, kounye a la w vle pou pran mwen menm ansanm avè l tou? E ou wè se de zanmi nou ye? Men non, pa panse konsa cheri. Kanpe l te kanpe t ap pale avè m nan, m pa jis t ap pale anyen serye avè l. Paske m te deja di w e pa li menm ke m te vle. M p ap okipe nou, nou menm gason. Depi n bezwen pipi pou moun, nou toujou ap met may pou n fè tout sa k posib pou nou pran l. Men w p ap sis. Ok, antouka, kòman pou m ta fè gen nimewo? E pa sèl nimewo sèlman non, pou m gen w menm. Tout ou menm nèt. Pa okipe w, e blag m ap fè. Ou bezwen pou plip plip oubyen ou bezwen? Kòman m bezwen pou plip plip lan? Men e pa plip plip lan m vle. Alò se ou menm ke m vle. E pa mwen w vle, ou pa vle m an jeneral non. Ou bezwen m pou plip plip. Paske se konsa nou menm gason ye. Men poukisa e konsa w panse? Met tèt ou an plas pou w ka konprann sa m ap di w lan. Kòm m tèlman prese la, m pa ka kanpe pale ankò. M panse n a kwaze yon lòt jou. Ok, avan w ale, fè m kado nimewo telefòn ou. M pa gen telefòn mesye. Ok, si w pa gen telefòn, met mwen nan men m. Poukisa? Jis pou fè kè m kontan anpil.